ap ranje djòl santi nou an pou nou vle gason ayisyen ba nou valè? E pa posib. Alò, nou kontinye nan betiz konsa, paske nou di ke se mesye entèl, paske n ap kwè nan aparans. Ki valè gason ayisyen pral ba nou? Ki respè nou vle nan men gason ayisyen la? Quelle humiliation! Quelle humiliation! Quelle humiliation! Quelle humiliation! Nous sommes humiliés! Pandansetan n ap ouvri koko nou. Kounya la, nou vle ke vye gason ayisyen m yo, pandansetan y ap travay di, epi nou menm n ap fè chawony sou TikTok lan, ouvri fyèl nan gyèt nou, epi n ap chache bon gason ayisyen, boule gyèt manman nou! Boule gyèt manman nou lendi, boule gyèt manman nou madi, boule gyèt manman nou mèkredi, boule gyèt manman nou jedi, boule gyèt manman nou vandredi, boule gyèt manman nou samdi, boule gyèt manman nou dimanch, boule gyèt manman nou ankò! Nou fout enève m! Bann chawony! Bann malpwòpte, bann malpwòp! Medam yo, laplipa nan yo, yo enèvan!